Mesye, èske n konnen lè n ap koze avèk yon fi, toutotan nou pa teste limit fi an e kòve n an fè, e menm jan w te lave monchè a atè mesye. But, ou pral di m ou pa konprann? Ebyen, ban m di nou mesye, fò n ka fè diferans avèk lè w ap mete gran may avèk lè w ap mete bèl pawòl sou yon fi. Ban m esplike w. But, m pa konn sa fi an pral di w, men imedyatman fi a ba w aksè pou pale ansanm avè l, w ap plis ka konvenk li. Ann ale mesye, ban m esplike nou. Pa egzanp, ou di fi an yon ti bagay konsa. A chak fwa w brize kè yon gason, kijan w santi w? But, gen fi ki ka reponn, oh, kòman sa? Mesye, ban m di nou, kesyon an biza vrèman. But, mesye, men piga n fè bak, nou ka just di fi an konsa, ey, san manti, just di m konbyen nèg ou brize kè deja. So, m gentan konnen ou pral di m, wa, e nèg ou fè sa. So, ou gentan konnen m p ap kwè w. Si toutfwa l ta reponn, li ta di, non, m poko janm fè yon bagay konsa, ou menm w ap just reponn li, ah bon? Ou vle di m se premye nèg ou pral fè sa? Manzè gen tout chans pou di w, oh, kòman ou menm ki pral premye a? Sa vle di, ou vle di m pral brize kè w? Mesye, sa se de pawòl fi an ap vini ansanm avè l k ap an favè w, but pou ka met plis may, mesye. Mesye, e sa k fè m di nou, fò n ka fè diferans ant gran may avèk bèl pawòl, mesye, lè n ap pale avèk yon fi. Ah, mesye, fò n sispann a bagay, ah, mesye.